Bonjou e bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. Se Haitiano pa la simple zanmi pa w la ki antre lakay ou pote yon bèl ti videyo pou ou ki pral fè w plezi. Pa bliye, avan nou antre pi fon nan videyo a, m ap mande ou menm ki poko antre nan fanmi an, m ap mande w klike sou bouton subscribe la e ou bouton s'abonner a pou ke ou abòne avèk chanèl nou an. Klike sou klòch notifikasyon an, klike sou pèsonalize, mete l sou tout pou ke ou ede nou avanse, pou ke nou menm pou nou ka toujou pote bon ti videyo pou ou, pou nou toujou fòme w e enfòme w de tout sa k ap pase e de tout sa k ap bon pou ou. Videyo jodi a sou kisa l baze? Pa bliye nou te pote yon videyo pou ou ke kote nou te eksplike w 3 tip de zanmi ki genyen. Jodi a nou pote 3 tip de zanmi pou evite. 3 tip de zanmi pou evite nan lavi w. M ap mande w, ou menm ki se zanmi nou, fanmi nou, pataje videyo yo avèk zanmi w, fè yo like, fè yo abòne pou ke ou ede nou grandi. E pou nou menm tou, pou nou ka toujou pote bon ti mesaj pou ou. E konsèy ke nou gen pou ou avan ke nou antre nan videyo a, avan ou dòmi, m ap mande w, priye Bondye. Di Bondye mèsi pou jounen an l te fè w pase e di pran kontwòl nwit lan pou ou, pou ke ou dòmi an byen. E avan ou leve nan demen, pa prese desann kabann ou. Pa prese desann kabann ou lè w leve nan kabann. Pa ale, pa prese desann kabann ou. Pase omwen 3 minit sou kabann nan pou ke ou rekipere w. Paske pandan w ap dòmi an, nanm ou ekate w, nanm ou ap flannen. Se pa pou san rezon konn wè ou fè bèl rèv, ou wè w ap vwayaje nan lòt peyi, ou wè w nan avyon, ou wè ou nan kwakseswa. Se pa pou san rezon. Se paske nanm ou, pandan ou ap dòmi an, nanm ou ekate w. Nanm ou ekate w, nanm ou ap vwayaje patou e ayè. E m ap mande w, pran fòs anvan ke ou leve. Lè ke ou fin pase 3 minit sou kabann nan, si sa nesesè pou ou, si ou ba l enpòtans, pran Bib ou, fè ti priye, li de vèsè anvan w leve. Di Bondye men jounen an nan men w, pran kontwòl li. Epanye w de tout mal ki gen pou pase. Lè sa, w ap wè lavi w pral trè byen, trè, trè nòmal. Ok, videyo nou pote pou jodi a se 3 tip de zanmi a evite. Kiyès yo ye? Premye a, ki se zanmi k ap vin ba w tripotay sou lòt zanmi. Zanmi k ap vin ba w tripotay la, se moun pou w retire sou ou, retire l nan lavi w. Pa viv avèk moun sa. Moun sa ap mete w nan pwoblèm, e ou menm tou, lè l pa bò kote w, l ap pale de ou avèk lòt zanmi. L ap bay zanmi tripotay sou ou. Zanmi sa se moun pou retire sou ou. Dezyèm zanmi an kiyès li ye? Se zanmi pwofitè. Moun k ap pwofite de ou, sa w genyen pou li viv avè w, pou li pran tout sa w genyen. Depi l fin pran tout sa w genyen, li pa sonje w ankò, li pa zanmi w ankò. L ap bliye si w egziste. Twazyèm zanmi an kiyès li ye? Se zanmi k ap desann ou ba. Se zanmi k ap moute sou do w pou l pase. Se zanmi li p ap pè sakrifye w pou l avanse. Tout sa k pa bon yo, l ap toujou vle se ou k antre ladan yo. Men tout sa k ap bon yo, se li menm l ap fè yo wè. W ap wè w ap ansanm avè l la, l ap di w frape moun sa. L ap di w bay moun sa yon kout wòch. Lè sa li menm menm, li pran pòz sipèsta l sou ou. Tout sa k ap bon yo, se li menm k ap benefisye yo. Tout sa k pa bon, se ou l ap fè fè yo. E konsa tou, l ap desann ou ba. W ap wè lè w vin evite zanmi sa yo sou ou, w ap wè w ap vin viv trè alèz. Moun p ap depann de ou. E anplis, evite esplike moun rèv ou. Evite esplike moun pwojè w. Evite di moun men sa w ap regle. Renmen tèt ou. Pa janm di entèl men sa m pral fè. Non. Rèv ou, kite l nan kè w. Pwojè w, kite l nan kè w. Epi konsa tou w ap avanse trè byen. Lè ke ou gon bagay pou reyalize, ou rele yon moun, ou di monchè men tèl sa m pral fè wi, sa w panse de sa? Li menm l ap ba w konsèy, e l ap konn tout kijan w kòmanse. Si l vle bloke w, l ap bloke w. M ap mande w, Kenbe, pran kouraj, kenbe tèt ou, konn kiyès ou ye e konn ki kote ou vle rive, konn kote ou te soti. Lè sa w ap wè w ap viv trè byen e w ap reyalize tout sa w gen pou w reyalize. Tout sa w gen pou w fè, w ap reyalize tout. Se te Haitiano pa Simple, zanmi pa w, ki toujou la pou ou, pou enfòme w e pou fòme w. M espere ke w ap abòne, ke w ap like, ke w ap pataje l avèk zanmi w, pou ke w fè zanmi w yo abòne, pou ke nou ede fanmi an grandi, pou ke nou toujou la pou n pote bèl ti videyo pou ou ki pou fòme w. Ok. Bye bye. À liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.